Sepandan, gouvènman ayisyen an pa gen entansyon pou li kanpe travay konstriksyon kanal k ap fèt nan nivo rivyè Masak lan. Se deklarasyon Premye Minis AI an Claude Joseph fè ak prezidan dominiken an Luis Abinader ki te mande otorite ayisyèn yo pou abandone travay sila yo, pandan l menase tou pou itilize tout vwa diplomatik yo pou. Sendomeng vole ponpe akoz gwo desizyon ke otorite ayisyen yo pran pou ke yo kapab konstwi yon kanal ki konekte avèk rivyè Masak sou fwontyè a. Ebyen desizyon sa a kite gou amè, kite bouch pa gou bò kote otorite dominiken yo, bò kote plizyè moun k ap viv Sendomeng. E ou menm etanke Ayisyen, ou sipoze byen enbi de sitiyasyon sa a, kijan ki t ap evolye. Swa kote ke w twouve w, kote ap viv Sendomeng, Ayiti oswa kèlkeswa kote w ap viv atravè mond lan, nou pral fè w viv deklarasyon Premye Minis AI, Mesye Claude Joseph fè, li adrese l dirèkteman avèk Prezidan Sendomeng lan, Mesye Luis Abinader. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, n ap vini kounya pou plis detay. Bonswa, bonjou, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti ki antre lakay ou. Ricky Haiti, yon platfòm, yon chanèl ke nou kreye espesyalman pou ou, pou nou kapab motive w, oryante w, men sitou enfòme w de tout aktyalite k ap pase isi lan Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. E sa k bèl la, ou pa bezwen ap viv Sendomeng, depi w se Ayisyen kèlkeswa kote ke w twouve w atravè mond lan, n ap pèmèt ou viv tout aktyalite k ap pase isit lan ki konsène Ayiti oswa ki konsène Ayisyen k ap viv isit yo. Paske Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. E sèl fason ke w ap kapab fè pati de gran fanmi sa a si w poko fè l, se tou senpleman pandan w ap deside kounye a la menm, klike sou ti bouton wouj sa a ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Ebyen san pèdi tan, n ap pase nan sijè nou pou jodi a. Si gen youn nan bagay k ap fè anpil pale anpil nan dènye tan sa yo isit lan ant Sendomeng ak Ayiti, se gwo desizyon Prezidan Jovenel avèk tout gouvènman l lan pran pou ke yo kapab konstwi yon kanal pou premye fwa, pou premye fwa nan sa ki gen avèk kesyon sa ki pataje ant Ayiti ak Sendomeng, premye fwa ke otorite ayisyen yo deside konstwi an favè peyi Ayiti a. Enben, desizyon sa a, li kite bouch amè. Desizyon sa a bay lafyèv, bay tèt fè mal avèk otorite dominiken yo, espesyalman gwoup nasyonalis isit lan bò kote Sendomeng. Desizyon sa a, yo ta lese konprann ke si Ayiti konstwi yon kanal ki konekte avèk rivyè Masak la, li pral pote twòp benefis pou Ayisyen yo, pou peyizan nan bò fwontyè yo. Antouka, Premye Minis Claude Joseph li adrese l dirèkteman avèk Prezidan Luis Abinader, men jis avan ke n pral fè w viv, nou pral fè w tande gwo deklarasyon ke Premye Minis AI an li fè, nou vle atire atansyon sou yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan. Fò n fè w konnen ke Dominiken yo, yo konstwi plis ke 10 kanal deja ki konekte avèk rivyè Masak la. Otorite ayisyen yo pa janm di anyen. Paske rivyè sa a, ke gen lapli, ke pa gen lapli, li toujou gen dlo, donk li alimante jaden peyizan yo. Kidonk, pou premye fwa, otorite ayisyen yo deside konstwi yon kanal ki konekte avèk rivyè sa a, ki pral pèmèt yo alimante bò kote pa yo pou ke yo kapab jwenn manje. Otorite dominiken yo, gwoup nasyonalis an Repiblik Dominikèn yo, yo vole, yo ponpe, yo gen fyèv, yo gen tèt fè mal, si yo pa gen kowonaviris se chans, akoz desizyon sa a. Se la pou w wè ke chak gwoup moun ap panse avèk ti pati pa yo. Otorite dominiken yo te menm ale pou yo di konsa, si otorite ayisyen yo pa kanpe avèk konstriksyon sa, y ap sispann avèk tout dyalòg. Sa a se te deklarasyon minis afè etranjè, mesye Roberto Alvarez, ki se dominiken te fè nan tout laprès pou l fè konnen ke otorite ayisyen yo dwe deklare piblikman ke yo sispann avèk konstriksyon ke yo ap fè ki gen avèk Rivyè Masak. Epi prezidan Jovenel li menm li kanpe tèt li di ke li pap kanpe avèk konstriksyon yo. Ebyen, ann lèse w viv non. Deklarasyon ke premye minis AI mesye Claude Joseph fè dirèkteman avèk prezidan Luis Abinader. Swiv. pou nan aktyalite an, gouvènman ayisyen an pa gen entansyon pou li kanpe travay konstriksyon kanal k ap fèt nan nivo rivyè Masak lan. Se deklarasyon premye minis AI an Claude Joseph fè ak prezidan dominiken an Luis Abinader ki te mande otorite ayisyèn yo pou abandone travay sila yo, pandan l menase tou pou itilize tout vwa diplomatik yo. Pwojè sa li konfòm avèk angajman entènasyonal yo ki pran e nan nivo Ayiti an patikilye nan kad trete 1929 lan, daprè minis afè etranjè la ki deplore lefèt Luis Abinader ap sede ak presyon iltra-nasyonalis yo ap fè. Doktè Joseph ki raple Dominiken yo deja konstwi yon dizèn priz sou rivyè Masak la e di li an favè pou ta rezoud pwoblèm sa a e pa vwa diplomatik. Ann koute deklarasyon premye minis AI an Claude Joseph nan mikwo Diego Charles. Malerezman, gouvènman dominiken, men patikilyèman prezidan Abinader genlè vle sede a presyon iltra-nasyonalis yo, ki se yon bagay ki regretab. Paske sa k pase, trete 1929 la, li klè sou sa ki a wè ak itilizasyon resous ke n pataje an komen, tankou rivyè yo. E li klè, li di ke de peyi yo dwe fè yon itilizasyon jis e ekitab de resous yo genyen an komen. Repiblik Dominikèn, li deja pran 11 priz sou rivyè la, san nou pa t janm te enfòme. Nou menm, se premyè priz ke n ap pran sou rivyè la. Mwen menm, mwen envite gouvèneman dominiken an, patikilyèman minis afè etranjè la, a chache rezoud pwoblèm sa a pa lavwa diplomatik. Paske mwen kwè ke yo menm bò kote pa yo, yo konnen ke nou gen dwa pou nou itilize on priz ki pa on devyasyon de lo, men tou senpleman on priz pou pèmèt ke nou irige tè bò kote pa nou, paske yo menm, yo fè plis ke 10, jan m sot di w talè a, priz sou rivyè la. E priz pa nou an, ou presize pou nou ke se nan bò pati pa Ayiti a ke n ap fè l. Se efektivman, paske pa bliye rivyè Masak la, li sèpante, m ta kapab di, fwontyè la. Donk, li pran efektivman sous li an Repiblik Dominikèn, men gen yon kote l travèse fwontyè la, li ann Ayiti, se bò kote pa nou n ap pran l. E nou p ap devye dlo a. Se yon priz tou senpleman n ap pran. Alò, ou swete ke diferan sa a li regle sou le plan diplomatik. Antretan, konstriksyon an p ap kanpe. Antretan, konstriksyon an li p ap kanpe, paske nou pa an vyolasyon avèk, m ta kapab di, angajman entènasyonal. Pou sa patikilyèman ki gen a wè ak itilizasyon resous ke nou genyen an komen. Donk, n ap avanse, men mwen kwè ke, jan m di w la, komisyon, 2 sekretarya komisyon mesye ap travay ansanm pou yo jwenn yon denonman. Konstriksyon sa a l ap fèt nan kad ki pwojè? Si jamè w an mezi pou ban nou plis presizyon. Mèt douvraj la se ministè agrikilti. Se nan kad pwojè pou pèmèt ke nou irige plis ke 3000 ekta de tè ki ap pèmèt ke peyizan yo wouze jaden yo, pou pèmèt ke yo kapab kiltive, etsetera. Nou envite Dominiken yo, patikilyèman gouvèneman an, pou yo pa sede a presyon iltranasyonalis yo, lè yo konnen klèman ke priz ke nou pran li pa yon devyasyon dlo a e ke li an konfòmite avèk angajman entènasyonal, patikilyèman trete de 1929 la ki pale de yon itilizasyon jis e ekitab de resous ke nou pataje an komen. Antouka, nou sot fè w viv, ou sot tande gwo deklarasyon ke premye minis AI, mesye Claude Joseph, premye minis Ayiti an, li sot fè l lè ke li adrese l dirèkteman avèk prezidan Luis Abinader, ki se prezidan Sendomeng lan. Lè sa bon, fòk nou di li bon. Lè sa merite bat bravo, fòk nou bat bravo, pandan ke nou ap ankouraje konpatriyòt, frè ak sè ayisyen nou yo, spesyalman sila k ap viv nan bò fwontyè yo, pou ankouraje travay sa, pou ankouraje desizyon sa ke otorite ayisyen yo pran, paske l ap an favè yo. Lè yon kanal dirije dirèkteman pou alimante dlo sòti nan rivyè Masak al jwenn jaden yo, y ap kapab jwenn kichòy pou yo manje, kichòy pou al revann. Sa fè ke otorite dominiken yo, yo vole, yo ponpe, paske yo menm yo wè pwòp tèt pa yo, paske yo menm yo wè a pwodui pou Ayiti vin achte nan men yo pou y al revann. Se yon koze ki ekstrèmeman enpòtan wi. Antouka, pa bliye ke ou branche Ricky Haiti, n ap rete an alèt, n ap rete, n ap veyatif pou ke nenpòt sa k tonbe sou koze sa a, pou n pote l pou ou. Paske Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Dominiken yo vole ponpe, nou menm, n ap kontinye travay. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Pa bliye, ou sou Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Fè anpil prekosyon. Pa bliye kowonaviris la, toujou itilize mask epi lave men w souvan, pran distans ou. Babay, fè anpil prekosyon.